m pa prale kite w, m ap tou ale ansanm avè w. Ann panse pou peyi a pito. Janjan! Ah monchè! Janjan monchè! M pap tande w la menm. Ou pito al Chili al bay koulèv manje konesans ou. M prale baz. Si w pa vle ale sa fè afè gade w men mwen menm m prale. Li lè li tan pou n sispann pran Ayiti pou n fè biznis ansanm avè l. Li lè li tan pou n kreye yon lòt anviwònman pou tout jèn kapab viv nan peyi a. Ki tenten sa misye ap di m la? On peyi kote m te pòv kounya la m gen kòb, l ap ban m bann m pa konn ki tenten wè yo pale m de ou. 4 dola. Oh oh. Gad Jolout! Gad Jolout! Ah! Direktè! Kòman w ye menm? M pa konprann vizaj la non. Ah! E pa nou m te rele Ti Gimèks la k ap kraze biznis lan? Ti Gimèks ap kraze biznis nou? E pa nonm ki te ban m vye papye m te pote ba ou a? Anben tout jèn ou te kòmanse genyen sou lis ou te vle vwayaje yo, yo kòmanse pran konsyans yo vle ret lakay yo. Pran konsyans? E moun sa e lasyans yo ye? Monchè, tout moun ap deja wè pawòl Ti Gimèks yo, se pawòl, vye pawòl fyab. Ban m di w Paul, gon bagay fò n desitire. Afè moun ap di moun anwo, moun anba, pèp anwo, pèp anba. Pa gon sè Ayiti s on sèl peyi li ye, dwe gon sèl pèp. Non, Ti Gimèks pa ka kraze biznis lan nan men nou. Non, non monchè. Si l sòti pou kraze biznis lan, n ap kraze misye pito. N ap kraze misye pito. De tout fason, misye pou n kraze. Ou pa gon nèg? Monchè, o, m ka jwenn nèg wi. M ka jwenn nèg. Mwen m ka fè travay la wi bòs la. M ka jwenn nèg. M gon piti m ap mete la avè w. Gade Ayisyen yo k ap kite peyi a poukisa pou lamizè, pou chomaj, pou ensekirite sa fè m mal. Nou menm nou ka ret nan peyi a, nou ka rekonstwi peyi a avèk konesans nou. Pataje konesans nou e sesi fòk nou konnen ke desten peyi a revyen a nou.